Oh. Mesye bwasè. An gen la. Gen ras. A ba nou, a ba nou. Brase. Ki moun sa mouri la menm mesye? Ki jan fè kouman mwen, kouman mwen pati la? Pou moun sa mouri nan la. M pa sere non. Kòm m prèske fini tou. Tere. Se sa. Se sa, se sa, sa gen. A gen la nou. Nou poze, nou poze, nou poze. Wi, kot madanm ou? Ah. Nan kot mwen la fanm. Ba, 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 sa menm. Ah, ou poko janm gen fanm nan toujou menm? Ki fanm sa? Nan peyi sa ye la, baz. Nan peyi sa ye, nan peyi sa ye la. Ou konnen te ka nan pran fanm? Ou pa te nan peyi sa ye la, nan moun sa ye la. Non, men. Ki bagay chè nan peyi? Ki bagay fanm? Mwen, a ti pate m an afè. Ou pa te wè m sot deyò a la? Mache ti pate m la baz mwen. Mache ti pate m la, mache yon ti dlo m bwè la. M pa konn anyen. M pa konn k ap fè m fè jalouzi, k ap fè m fè radòt, pil bagay. M pa nan bagay sa. M ap mennen nèg nan al fè cheve, mete radòt nan tèt yo. M pa nan bagay sa baz. Pase lè sou sa la. Ayan gid la fanm nan, tèt an peyi sa. Fanm ti brase, ou pa ka viv san fanm. Konprann? Ou pa ka viv san fanm. Kòman m pa ka viv san fanm nan? Hein? E fanm ki manman w menm? Ou pa ka viv san fanm baz? Ou pa gen sè? M gon ti sè monchè. M gon ti sè. Men m pa wè de fanm, m pa wè de manman m ni sè m non. M pa wè de manman m ni sè m non. Ti vèmin, vèmin, m pa vèmin sa, m pa fè vèmin sa monchè. Ah, pa ou pa joure fanm vèmin menm? E fanm ki manman w menm pa joure fanm vèmin menm? M pa wè de manman m ni sè m. M pa wè de vèmin sa yo monchè. Ah, lontan sa m tande pòt w ap frape menm. Sa gentan ouvè men m pa lakay mwen menm. Men sa e pwoblèm ou fè jodi a la? Men fòm fin manje ti pate m nan. Sa a met ap moun fòm fin manje ti pate m nan monchè. Ah, men a kiyès menm? Sa e konplo ou fè la? M pa nan fèt la jodi a non. M wè tout nèg koumen lakay mwen jodi a. Sa gen mesye, sa gen. Oh. Mesye bwasè. An gen la. Gen ras. A ba nou, a ba nou. Brase. Nou poze, nou poze, nou poze. M tande yon diskisyon la anndan la mesye. M tande yon diskisyon la mesye. Li pa fè kot madanm ou? Non monchè, m pa nan fanm monchè. Ou pa fè madanm. Ebyen, e de sa m ap pale avè l la menm. Manman la, manmi. Bon, vini ou pate la, m kore la, m pran dlo la. Fini. Mwen di. An nan afè vèmin sa yo. Ah, son kesyon de doub pakin. Mennaj ou la, madanm ou la, sa rele doub pakin. Ah, mwen m pa nan afè doub pakin sa menm. La wè la, madanm mwen, mennaj mwen, ex mwen, e gara m fè kounya mwen.